Chèn sa m achte l pou ou. M panse l ap fè w byen. Jodi a m pote l pou ou, m fè w kado. Mèsi bebe, li bèl. Mete l nan kou m. Mèsi, m vrèman renmen l, li bèl. Ou pa renmen m se yon ti bout mwen. M te gen sa pou m te di w. Kòman fè la nou toujou rankontre, ou pa janm mennen m lakay ou pou m wè fanmi w. Tout jounen se la. Sa la genyen? M pa renmen la, chak lè nou pou n wè e la sèlman ou vini. Yon peyi ensekirite cheri. Nou oblije yon kote moun ki pa sou je. Pou moun pa vin ba nou pwoblèm, moun pa, pou evite pwoblèm. Ok, m konprann. E ou te gen yon telefòn pou te ban mwen jodi a wi, men w pa ban mwen l. Cheri, yè m ba w kòb. Sa w fè ak kòb sa? Kòb la pa sifi, kòb ou te ban mwen an pa ka achte telefòn nan. Sa w fè avè l? M t ale nan pwogram avèk zanmi m yo, e mwen menm ki pou jere yo, m depanse kòb la. Olye ou jere yon bagay serye ak kòb la, se nan pwogram w ale avè l? Ah bebe, bon w ap toujou ban m kòb. Sa se yon bagay? Ou vle di m nan kilè w ap ban mwen telefòn? M gentan di w kilè m ap ba w. M ap panse sou sa. Ebyen ok. Pa blo m non. M pa vle lè m, si se kòb, m ap achte l pou ou pito. M pa vle ba w kòb la pou w al nan pwogram ankò. Ebyen ok. Ale wi. Ou gentan ale? Wi, wa rele m. Depi ou gen telefòn nan, wa rele m pou m vin pran l. Nenpòt sa w ap kite pou mwen an, wa di m ou pran l. M pa ka rele w pou nenpòt lòt bagay tou. Se sèl pou sa m ka rele w. Ou konnen m pral lekòl, m gendwa pa gen tan. Si yon bagay w ap ban mwen, m gendwa vin pran l. M prale. Ok. Kote w t ap al la? Gen yo. Sa k cho. M deranje la. Sa l ye la, ale avè m nan. Nèg ou konnen k ap jere m nan, li te gen yon telefòn pou l te ban mwen, li pa pot telefòn nan, o li te ban m kòb, sa m fè avèk kòb la, misye nève m. O, misye pa konn li ba w kòb se chay pou l fè. Espwa men sou kòb la l te ye pita pou m t al boule la wi. Ah monchè, misye dwe konnen depi l gen fanm nan li dwe depanse. Pa okipe l, m ap lolo l la e pou sa m avè l mwen menm. E pran m ap pran nan men l. Misye raz wi. E sa sèlman li ban mwen wi men. Oh ti sa, a bay ou jete wi men. Ah mwen menm non sa m pral fè avè l. Ah misye raz monchè men. Kounye a sa n ap fè la menm. Oh, tounen kot misye demen si Dye vle pou misye ba w kòb la. Li di l ap rele m, m di pou l rele m. Misye di l ap rele m, m ap tann apèl li paske sa pa itil mwen, gade yon tèt chat la, kèk bagay zouwèl tankou bagay dyab. Bagay dyab vre wi men. Nan bagay non style wi men. M rive lakay la m ap retire l. Misye raz, ou oblije pran l nan men l pou pa wont. Sa n ap fè menm? Ebyen lè misye ba w kòb la menm. Ou konnen. Pou m fè tout la pita. Ti mawozo. Yo, ou konnen m kwaze Mitchi menn. Mitchi di m konsa menn, misye gon kòb pou l ba li, misye pa vle bay kòb la. Ni yon telefòn tou menn. Misye ap fè fokè. Mitchi pale m de bagay telefòn sa vre. Wi menn. Pou misye ba l yon telefòn menn. Wi menn. Yon ti chen li ba l, yon ti chen bagay ki gen tèt chat, bagay zonbi, bagay dyab. M di Mitchi lè l rive lakay la pou l jete l menn. Piga Mitchi pran nan kèk vye ougan gang li ba li. Tout bagay nèg la, tout bagay li bezwen nèg la ba li l. E mwen ti vre non papa. Li gen dwa janm mande misye kote l fè kòb sa yo. Èske misye ap travay menm? Paske imajine w aprè fèt mwen la, Mitchi ale nan fèt mwen, si Mitchi pa boule nenpòt 3000 dola li va boule. E mwen ti vre. E lajan tout tan. E nèg la t ap ba li. Men m pa bezwen konnen an menm, se gaspiye n ap gaspiye. Nan gaspiye tou. Men sa pa gade m. Li pa gade m baz la. Paske ou pa konn kote lajan ap sòti, nèg la ka gen kèk vye kòm bandi bagay sa yo. Baz la li pa gade m baz la, gaspiye m gaspiye. Depi kòb vini, moute 2 kamyon tout kote nèt. Chak tan Mitchi yon nouvo bagay menn, tout tan manzè gen. Misye gen kòb, misye gen kòb. Kòb bèl, bèl telefòn, bèl chenn, bèl tout bagay nèt. Antouka, jodi a vre genlè depi misye ap bay pou nou pran. Dayè baz, nou pap travay, nou pap fè anyen. E Mitchi nou gen kòm baz nou la ki pou ede nou. Depi kou bagay ki tonbe, Mitchi pa ka pa pase wè nou. Ah, ann ale papa la, gen twòp marigo frè. E mwen ti vre non. Marigo frè. E gaspiye nan gaspiye. Bonswa chérie. Kòman w ye la? Byen. Telefòn nan m vin pran wi, m pa prese ou fè twòp tan avè l. Ou te di w ap ban mwen l, ou pa janm ban mwen. E ou konnen m pa gen telefòn. Konsa w oblije ap pale avè m pou yon telefòn? Ah, bebe! Ok madanm. Telefòn nan. Waw. Mèsi. Telefòn menm rele w piga m pa jwenn ou sou li. W ap jwenn mwen. Depi m pa lekòl w ap jwenn mwen. Ou renmen l? Mèsi. M pa merite yon ti bo? Zanmi m! Gen. Zanmi w depi kilè? Oh, ou serye? Ou konnen mwen konnen tou. Ou konnen tou kont ou. Sanblan. Moun fou. Bon, lè m di w pou n pa kanpe pre sijè a. Bon, e la ou toujou mennen m. Lakay ou pou te mennen m, ou pa janm mennen m lakay ou. Bon, bon, ale non, m ale. Mèsi pou telefòn nan. Pa gen pwoblèm. Oh, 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 oh. Hey. Sa ki lò tèt anba konsa? Telefòn nan, baz. Nèg la ban m telefòn nan. Oh, yon bèl telefòn, wi. Ah. Pa de rans. Sa n ap fè avè l? Sa n ap fè avè l? Ah, m te bezwen telefòn, men. M te bezwen telefòn. Non, monchè. E bay l ap bay, monchè. W ap ban m sa, w ap ban m sa. Ou pral dèyè youn pou tèt ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konnen baz mwen. Ou konn sa Boubson sot fè m la? Li wè m ap pale a nèg la, kareman misye rele m wi. Jan Boubson frekan. Sa vle di l al manke gate plan nou la. Nèg sa tèlman jalou. Mitchi, mèsi anpil baz. Mwen menm m pa gen lechwa non, sa w ap fè? W ap mete m pi devan oubyen? Ah, fè konsa menm, m al nan wout mwen, n ap ale. Ou bon sou mwen. Ah, e pa sa. Yo! Sa k cho? Ah, ou blom baz. Ou menm ki blom mwen menm. Bon talè a menn ou wè m ap pale ansanm avèk ti nèg la, ou pase ou rele m. Ou menm? Nèg sa jalou anpil wi. Ou menm wi. Men e pou kote m tou kanpe menm? Ou kanpe ou wè m. Poukò ou toujou ap di seri de bagay? Ou genlè sot bwè ou fimen. Sa w sot fimen la, kèk vye pay yo ba w la ou gentan ap vin bay. Ou kanpe pou kote Mitchi. Ah? M pa fou monchè. Ban m di w, ban m di w baz. M gentan nève m la. Se ban m telefòn nan wi. Kote telefòn, kote telefòn. Edou pran l nan men m wi. Kèt! Edou pran l nan men m baz. Misye raz men, ebyen fon jan pou pran pa menm mwen menm. M blanch la nan vil la. Pa gen cho non men fò ou konnen fò m pran yon lòt telefòn pou mwen, m pa gen telefòn pou m sèvi. Wi, men an pase m tou sa, m pa two kanpe a moun. Ah, men sa fèk monchè. Eh, bon m di w tou, ou pa konn ki bò misye jwenn bagay sa? Sa m bezwen konnen de ki kote l te jwenn li. Mwen menm pran m ap pran e bezwen m bezwen. M bezwen pou m ap byen vire nan vil la. Se pran pran. Wè lè nan tout kote kòman tout moun ap ban n respè. Nou gen aparans tou, fò gen stil. Ka gen rèd la si w pa gen stil. Pa bezwen konn kote jwenn kòb la. Kounya la m pral fè yon jan m pral di l telefòn nan pèdi. Ya, di vòlè pran nan men w menm. Men m ap di l vòlè pran telefòn nan epi mwen menm pou m fè yon jan pou m jwenn pa m nan epi m ap jere w aprè. W pa enkyete w pou mwen. Aprè sa lè w wè m ap pale avè l menm, pa blo m ankò tande, paske m jalou. Bon m di w, e si m okipe a moun, si m pa okipe a moun, m ap toujou rele w. Yon bagay ki senp wi. Bonswa. Bonswa. Sa gen la? Ah. Telefòn ou te ban m nan, vòlè pran l nan men m. Kòman fè kite malè sa rive? Ah, pandan m ap soti, m prale lekòl la wi. Epi tou, yo rale sa m sou mwen yo pran. Peyi a pa bon, peyi a pa bon. W ap achte yon lòt pou mwen? E sa w vle? Men, chak lè m ba w yon bagay konsa, poukisa w pa mande m kote m jwenn li? Ah, se pa sa k enpòtan, m gentan konnen ou pou w pap fè m mal. Poukisa pou m pral mande w kote w jwenn li? Tèlman konnen m byen konsa. Lè w ap travay, w ap travay. Gen moun lòt bò. M ap travay, m gen moun lòt bò. Si m di w yon bagay, m pa konn si l ap fè w mal. Sa depan. Ou janm wè m manje? Ou te ka manje la, kote m ye la pou te manje a. Nou nan yon kwen, yon pil pye bwa. Èske w janm wè m chanje rad? Non. Men. Lè mwen menm jan w wè m nan la, se nan mond envizib m ap viv. Sa w ap di konsa, mond envizib? Ou inyore sa m di a? Kèk fim ou sot gade epi tou pou vin pase mal sa sou mwen oubyen telefòn nan ou pa vle ban m? M pa janm mache, m pa janm. E si w kwè m manti, ou ret 48 è pou viv. E blag w ap fè? Kòman? Blag m ap fè? Aprè 48 è, w ap vin viv avè m nan simityè. Pa vre! Oh! Apa m pa wè l? Lè misye yon zonbi li ye vre. Oh! Sa ki la? Sa ki la? Eh, sa ki ye? Zonbi, kòman zonbi li ye a? Sa m konsa, m ap mouri m pral jwenn li nan simityè. Woy! Woy! Telefòn nan ale!